fè makak sou ou. Konprann? Yeah, m ale. Kòman nou ye la? Kòman aktivite yo ye? Jodi an se 17 novanm 2017. Jodi a e 17 novanm 2017. Nou mèt chita wi. Nou mèt chita. Jodi a e 17 novanm 2017. Nou ateri. Kòman bò isi a rele? Bò isi a rele nan plenn. Se toujou nan seksyon Gran Boukan, pa vre? Bò isi a se nan plenn seksyon Gran Boukan. Nou ateri la e nan non AAA ki se Andikape an Aksyon. Men nan bi ke nou ateri jodi an la, se nou kapab vin fè yon distribisyon de kit alimantè pou sektè an. Nou konnen ke sektè e pèsonaj k ap viv ansanm avèk defisyans yo, e nou menm nou divize an plizyè pati. Nou konnen ke nou gen de pèsòn aje, nou gen de timoun, e nou gen de avèg, nou gen de mancho, e nou gen diferan kad de pèsòn andikape. Men jodi an nou ateri nan plenn kote ke nou vin satisfè yon gwoup de pèsòn a mobilite redwit. Fè l pi brèf. Pou nou wè ke kòman nou kapab pote sipò ansanm avèk nou. Nou konnen ke kòman, konbyen fwa nou konn jwenn òganizasyon vin nan zòn nan? Premye fwa. Premye fwa? Ok, premye fwa yo jwenn òganizasyon rantre nan zòn nan. Kòman òganizasyon rele m di nou? AAA. Kòman? AAA. Ki se Andikape an aksyon. Kòman sa di? Andikape? Tous ansanm tande. Andikape an aksyon. Jodi an nou pote yon gwo remèsiman pou nou remèsi mesye Claude Jacques, pou nou remèsi madam Lerita Jacques, n ap di mèsi ansanm avèk Patricia Saint-Ilma, n ap di mèsi ansanm avèk Alex Désir, e nou gen mesye Yonel tou, ki se yon gwo aksyonè nan AAA, ki se Andikape an Aksyon, ki syeje kò li di kote de Boston, Massachusetts. Nou menm nou pral akeyi staff sa a ki di kote de Boston chodman, n ap aplodi yo, n ap aplodi AAA, ki se Andikape an Aksyon. Ann di sa, Andikape an Aksyon! Andikape! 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 Ok, nou kwape men nou, nou di mèsi avèk Claude Jacques, mèsi avèk Lerita Jacques, mèsi avèk Yonel Désir, mèsi ansanm avèk Radio Télé Boston, Radio Télé Boston, nou di nou mèsi, e mèsi ansanm avèk Lerita Jacques, nou di mèsi ansanm avèk Yonel ki pote tout aktivite sa yo pou nou. Nou di mèsi, nou kwape la, kwape la. Ok, ankò, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok. We can cut it. Thank.